ou pa kite m bat piti a, man? Non, monchè, man, m pa t ka kite w bat piti a, monchè. Yo, misye kanpe nan figi m ap di m enbesil, man. Lè m plonje pou m pran misye a, frè. M t ap ba, yo, se pa w ki gentan kenbe m, man. M t ap ba misye kou. Non, monchè, piti a se yon piti m apresye anpil, misye pa nan pale avèk moun, man, misye trè saj, man. Epi, mwen, misye ap pale avèk Naïka ankò, man. Lè m vini, li leve bagay sa. E sa k fè m te fè w rele la? M te bezwen konn. An, ou te jwenn li ap pale avèk Naïka? Wi, man, m te vle konn ki relasyon yo gen ansanm, men aprè m mande Naïka, li di m non, bagay sa. E m t ap ba li kou vre wi, frè. Yo! E ou wè sa, piti a ka gen yon santiman pou manzè. Sèm. E kot sa w wè pou mwen? M pote yon bagay pou Cheri, pale m de bagay Cheri Pat. Ah, à vrai dire que Cheri pa menm, nou gen 2 tan nou pa wè, nou prèske pa pale, men depi lè ou te di m ou te pale ansanm avè l paske se li ye, m te mande l padon tout sa, l te konprann mwen. Men, m te vin yon ti jan pou m kòd bon ni dance tou, koz m pa konn sa k pase. Epi l te konn ekri m wi li pa fè sa ankò, tout sa e tèks li manke m, men ou konnen m lage m pou kò m, m pa renmen sa, ou konnen se avè w m plis alèz, m plis byen pou lage m. M pa konprann sa k ap pase nou menm non. A cheri m pa lage w non, dayè ou wè jan m t ap di w de bagay Cherika ou dwe fè l konfyans, ou dwe fè Dance konfyans, e bay bagay yo vrèman, Cherika pa nan bagay a fò m Ya, paske lè m al kwaze ansanm avè l, m wè se yon lòt moun. L kouri bay sa, m pa konn pa te nan lan non. Epi m vin etone, paske sa fè m mal, ou konprann, men m vin, m toujou te montre menm ti jalou a m ap fè tou wi, men m pa te montre ke sa fè m mal paske m te pale ti ansanm avèk Cherika. Ah wi, anvan nou fè yon bagay nou sipoze panse paske Dance renmen w, Cherika li menm li gen dwa fè bagay la nan fason sa epi w fè pa menm sa. Mwen byen kontan se yon lòt moun li t al rankontre. Wi se sa menm. Yo, antouka frè, bon m eksplike w yon bagay man. Ou konnen mwen renmen a zanmi Naïka? Pa di m non vòlè. Yeah, pandan m poze m sou plas la. Mwen menm jilèt ou ye papa. Yo, m pa nan kaka frè. Pandan m poze m sou plas la anlè a man, epi touswit lè m gade m wè manzè ap defile. Lè l vini, li kòmanse pale ansanm avè m man. Yo, manzè k rive sou mwen, brother. Mwen pa nan tenten man. Mwen ou mwen, mwen k ap fè kaka, mwen pa nan jwèt frè. Non monchè, ou konnen man, nou pa ka kite fanm ale avèk nou man. Ou wè sa m di w la? Aprè de sa menm, pale m de viza piti. Èske ou jwenn li? Oh, m jwenn viza kòkòt cheri. M pral vwayaje, ou wè sa m te di w la, m te di w ou dwe al mande viza sa. Oh, m regrèt, m si m konnen m pa al mande ansanm avè w wi, m t ap Oh, m jwenn viza, kounye a m pral vwayaje. M regrèt wi paske nou t ap vwayaje ansanm. Giyàn tèt dwat. Oh non cheri, Giyàn li ye tonton. Madanm, m sezi. Ou konnen ou dwe vwayaje pou wè lòt bagay. Lè w vini m ap fè w de sa pou mwen, paske w konnen gen papye pou L ap enpòtan, l ap enpòtan paske ou menm ou renmen biznis, mwen mwen renmen biznis. Si nou vwayaje nou wè plis bagay, n ap vin pi fò. Se sa, se sa m ap pale ansanm avè w la, ou menm ou pa dwe ban m kòd long ditou, se ou menm ou konnen nou gen, nou pi aktif nan se de bagay, sa m ap di w la. M p ap ba w kòd long cheri, ou konnen m pa ka lage w. E ou m genyen, m pa gen pèsòn ankò. M pa jere, m ap jere tout bagay frè. Manzè damou, m ap kite l damou man. M ap jere tout bagay brother. Ou pa kwè nan mwen ankò man. Mwen jènjan anpil wi man, pou jere de medam sa yo ou konnen. Ou konnen yo zanmi anpil. Ou pa tande sa w ap di kounye a man. Kounye a ou pa kwè nan mwen ankò frè. M konnen depi lontan ou fò man. Yo brother, poze w. Ou mèt poze w. Ou gen pou wè gade m ap tou lè de nan men m konsa e yo youn p ap janm dekouvri. Malgre tou, Naïka te vin wè m ansanm avèk Cherica tou wi. Li vin wè m, m t ap just fè ti mache ansanm avè l, li vin wè m bay sa, men. E kòman Cherica santi l sa Cherica fè? Bon, pou m eksplike w, li jwenn yon lòt mawozo, li gentan al vole sou mawozo a. Lè l vole sou li, kounye a Naïka menm panse mawozo a e mennaj misye l ye. Epi pou yon pran l pran l. Manzè gen may men. Si manzè gen may frè, yo, fanm sa yo konn bay may men. Ban m jwe fanm nan k rive sou mwen men. Li gentan imajine l tout kòman l ap jere sa frè. Lè m gade m wè l vole l. Li vole sou mawozo a. M di kèt! M ap panse kisa m pral fè pou Naïka men. Ou konprann sa m vle di w lan? Lè m gade m wè l vole sou mawozo a frè. Fini. Lè m pran manzè ba li ti pawòl men. Yo! M ap sezi wè men. M ap kite bò isi an wi. M pa renmen la menm. Pale avè m non cheri, sa k pase? Wè lè w kouche la, gen yon lòt moun ki toujou ap fè bank la, toujou ouvri mizik yo, bagay sa yo. Ou konnen dèfwa pou nou byen santi sa, pou nou reflechi, pou nou konn sa n ap fè nan lavi a, fò w yon kote ki frèt, ou konn sa m ap di w lan. Detanzantan, yon bri, yon joure. Yo men li pa fezab ditou. Enben cheri, an palan de sa nou sòti non paske m pral fè shopping. Ou konnen fò m ale. Sa w genyen, sa w genyen, ou pa konn toujou. Giyàn tout bagay limen la, ou fò m parèt bèl cheri, tou limen tou klere. Ou p ap kite m peye mwen menm. Ann ale cheri, ann al fè shopping. Gade pwoblèm mwen non. Men ni, ou fini sèm. Se pa Naïka sa? Ok. Bon, m mete m pi jèn jan pou m ka rive sou li. Jodi a fò m byen pale avè l, paske lòt jou mwen m ap ekri l, li pa vle ekri m. Mete m pou fanm nan ka byen renmen m. Tande. Sa ye. Oh, se pa Naïka? Ah, e la m ta kwaze avè w. Kòman w ye? M anfòm, m ka chita, m pa ka pale avè w pou m kanpe. Gade se bèl moun, gade se bèl bèl fanm sa mwen. Ki bò sa? Sa k regle menm? Bon, m anfòm. Kòman aktivite w, kòman w ap bouje pou nou tou sa? Ou konnen bagay yo fasil non, ou pa fè bonè, e ou menm, kòman bòn nouvèl pou nou? Wi, tout moun anfòm. Se ke se paske w fè kò bèl ki fè w pa ka ekri m nan? Non, m pa wè w tèks mwen non. Oh, m tèks ou, ou voye mesaj mwen, ou pa janm ekri m, m pa konn sa k pase, m pa konn poukisa ou fè sa, hein? Non, sa petèt m pa t gen tan reponn ou, se petèt sa paske depi m pa wè non moun nan tèks mwen, m pa resevwa. Pwochèn fwa ou wè m ap reponn. Deja mèsi. Yeah, baby ou vrèman bèl wi. Mèsi. Wow, m ap gade w so, se kòmsi depi avanzyè m ap tann, m pa t ka wè kilè pou m te wè w. Oh wow, mwen menm tou wi, tankou dènyèman depi m te fin wè w la ou konnen ide m sèl sou ou, franchman m ka di w menm dòmi m pa gen, anfen sa m ap di w, konprann, pa panse anfèt jan ke w wè m te rive sou ou a, pou mete nan tèt ou m yon move moun, tankou pou pa kwè nan mwen, m pa ta vle pi devan pou ta lage m pou sa, konprann tout sa ladan l tou. Mami, mwen fè m konfyans, ok. Kòm ou di tout zanmi w se zanmi òdinè, mwen m panse ke si m zanmi w ke m ap fè ladiferans. Paske mwen m se yon òm estraòdinè. Ou ka wè fason m ye, m diferan, fason m abiye, tout sa m diferan. Sa fè anpil moun di m pa djentlimen, e se verite, m pa yon djentlimen, m se yon mawozo, tout sa. Yeah. Ok, ou konnen tout moun gen stil pa yo, sa se vrè. Si nou zanmi, m konnen w ap chache adapte avè m, mwen menm m ap chache adapte ansanm avè w. M pa wè pwoblèm pou sa. Ok, se vre ke m konn chak moun gen stil pa yo vrèman, men stil pa m nan anpil moun pa fin twò renmen l, anpil moun konn ap pase m nan rizib pou sa. Non, le pli souvan se ou k ap fè moun nan renmen stil pa w, paske se zanmi nou vrè. Vrè zanmi nou. E m panse ke jan w pale avè m la kòmsi mwen avè w, si nou zanmi m panse gen anpil bagay ki ka chanje lakay mwen. Pa vre? Mwen fè pwomès, ok? M pwomèt ou m ap toujou la pou ou. E anplis, si w pa t di m sa, m t ap di w sa, paske depi premye jou ke m te wè w la, m te vrèman mache ansanm avè w, ok? M byen santi sa. Ou kwè w ap toujou la pou mwen nan tout sans. Wi, ou gen pou devwa sèlman fè m konfyans. Ok? Paske lè m ap gade w, anfèt, ou se tout sa m t ap chèche. M pa wè rezon kòmsi pou m ap ba w manti. Depi m di w ke m pwomèt ou m ap toujou la pou ou, m ap kreye tout estrateji yon fason pou m kapab toujou la pou ou e reponn a bezwen w. Dakò boo? Ou kwè sa? Sèman. An pasan, m konnen se premye fwa tou m pale avèk yon anj. Wi, premye fwa nan vi m pale avèk yon anj. Nan pa betiz, m pa janm fè sa pase moun nan betiz. Se yon bagay m poko janm fè pase moun nan betiz. Ah wè nou diferan vrèman. Non, pa gen moun ki pa bay manti, pa gen moun ki pa, tankou, nan sans sa tout moun gen yon pwen ladan. Ou pa ka di ou pa janm fè l, ou pa ka di ou pa fè l. Men, on dirait que ou gon moun w ap tann pase kenbe son ti detant w ap fè di mwen. Non, m pa vin tann li. Bon, le plus souvent, chak m ale m chita la. Bon, gen de bagay ke w bezwen panse, ou ke w bezwen reflechi tou, se yon kote ki senp. E lè w toujou chita? Ay kidonk nenpòt lè ke m pa janm tande w, m ta bezwen w, m vin la. Se lè maten w ap fè m la. Ou wè la, ou wè la, m gentan gon gran pa ki fèt wi pou amitye a. Wi. Ou kwè sa? Oui boo, je t'aime. Moi aussi. Chéri, men ou konnen m pap ka twò twò rete non. M panse w ta fè plis tan avè m wi. Bon, antouka, si w pap twò rete m pral kot ou. Wi, ann fè sa non. Wow, baby, se anfòm wi. Ou konnen m p ap tèlman rete m nan depi maten. Li pral fè 11 è, m ap deplase m pa konnen si w ap rete la pou kò w. Non, rete la pou kò m non. La m p ap vòlè plas moun la, e plas moun li, li pa plas mwen, m pa vòlè. Ok, w ap fè isi oubyen isi? M t ap fè isi men m te pral isi m ap fè. Oh, se pa Jerika? Jan m damou fanm sa mesye. Oh, pou sa manzè ap fè m, bagay sa fòk mwen ban m konnen.